More music on trendybeats.com. More music on trendybeats.com. More music on trendybeats.com. More music on trendybeats.com. Ah, w ap fè yon lave la, ti vwazen. Ti vwazen, m ap fè yon lave. Wouy! Ou konnen. Ah, m bon bay m chita la, papa. Vini non. Mezanmi. Sa, kòman sa te rele menm ti vwa? Ah, nou la konsa, pitit, nou la konsa, n ap gade, n ap lite. Ah, w ap fè yon fwote. Ou konnen. Ou pa ka mache sal nan zòn nan. Ah, ti vwazin, si se pou sa ou pa janm mache sal. Ou konnen. Ah, bandi, sa li m ba w sa ki pou ou, ou pa janm mache sal, ou pa chich. Ou pa nan moun k ap sere manje anba tab vwazin. Pa gen sa. Depi moun nan parèt la, ou toujou sèvi. Sa vle di m ap pale la tou vwazin, m deja konnen ou pral sèvi m tou. Ah, wi, m ap sèvi ou vwazin, ou konnen. Ah. Men vwazen, ou ka ede m rense sa ou pou tann wi. Sa w di m la? Ou pa fè anyen, pa gen la. M poko fè anyen. Sa w di la menm? Ah, ti vwazen, ou ka vin ede m rense sa ou mete tann. M di w m al pati. Ti vwazen, nou di w pa fè anyen. Pa gen anyen. E pou di ede w lave? Sa vle di ti vwazen, ou p ap ede m rense rad yo? Non! Ou tou wè sa? Kòman pou m ede w lave rad yo? Pa met ou avè m nan, machè. Gade frekan ti vwazin mesye. Kòman pou m ede w lave? Enben mwen se sa m te vin fè isi a menm. Ou a wè sa papa, an sa ke m tande papa. Ou m pa ka vin lakay ou pou kanpe pou di m konsa pou m vin ede w lave. Ale di ti vwazen, vin ou vini la joure ou vin mande m joure. Non m pa vin mande w joure men w pa ka frekan pou di pou m vin lave vwazin. Apre sa pa fè m bagay konsa ankò. Te ka fè m gwo bouch sou la, ti vwazen. Mezanmi. Gade frekan ti vwazen mesye. Kisa m di w la ti vwazen pou w kanpe ap joure m? Ou pa gen dwa vin fè m bagay sa, m pa vin lakay w pou m vin lave la, pou m vin lave rad w la. M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Mezanmi, kot sa m di ti vwazen te double sou mwen konsa? Ti vwazen an vini se joure li vin joure m nan lakou a, premye fwa sa rive wi. Hey! Ban m fon antre anndan m paske m fon santi m fatige. M gentan sezi m tranble la wi. Hey! Ou wè jodi an? Vwazen an manke tiye m. M pa vin fè moun yo kouri la non. More music on trendybeats.com. M konn ti vwazen an, se yon moun ki renmen manje. Se espre m fè menm wi. M ap teste l m di konsa ede m rinse rad mwen. Pou m tande kisa l ap di, se espre m fè wi. M pran w la wi. Menm wi. M deja konnen ti vwazen an depi w tande manje. Bagay la pral grav wi. Li a poze l, l ap pran nou tout sèvis ti vyan. Men, menm ti rinse yon seri de rad pou mwen. Li pa gade m menm. Moun yo atansyon. Woy! Sa w gen la ti vwazin? Kòman? Nan sa ti vwazin nan. Se jwe m t ap jwe wi ti vwazin. Kon la pou gen ti rad sa w la pou m pa te do lave mezanmi. Ah, se ti vwazin pa konn jwe.